Li ale pi lwen pou l ansenye fi yo kòman pou yo twonpe mari yo pi byen. Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ki se Kama Sutra. Kisa ki Kama Sutra? Paske gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon ki ta renmen konnen kisa ki Kama Sutra, paske yo enposib vini avèk mo Kama Sutra nan yon albòm men yo pa tèlman konnen kisa ki Kama Sutra. Jodi a nou vin eksplike w kisa ki Kama Sutra, sa anpil lòt moun, lòt youtubè pa fè, men mwen menm jodi a mwen vini pou m fè l pou nou, pou m vin ouvri je nou kisa ki Kama Sutra. Depi yon moun tande pale de Kama Sutra, rapidman li panse avèk pozisyon seksyèl. Poutan, gen plis bagay ke sa. Yo fè w konnen le Kama Sutra, c'est une véritable encyclopédie de l'amour. Kama Sutra, se yon ansiklopedi ki te ekri katriyèm syèk avan Jezikri, ki te ekri pa yon relijye endyen. E otè sa te ekri Kama Sutra, liv sa, an boudis e endous. Te ekri yo Sutra ki sinyifi tèks relijye, Kama ki sinyifi amou, pasyon e dezi. An 1883, e otè sa a ki rele Burton Richard, li rive, li mennen Kama Sutra an Angletè. Kama Sutra fè yon gwo eskandal, yon gwo eskandal lè li mennen Kama Sutra an Angletè. De kisa li te pale? Li te pale, byen si, li te pale de sèks, de pozisyon, de kòman ou kapab fè tout ta de choz sa yo. E se sa ki fè li vin fè yon eskandal. Kòman eskandal sa a vin arive pete? Poukisa eskandal sa? Ebyen, poukisa eskandal la te pete a? Se paske nan lè li mennen Kama Sutra an Angletè a, li vini avèk 64 pozisyon ou kapab fè nan relasyon seksyèl, ebyen, li vini avèk yon jeu de yoga. Yoga, nou konnen moun ki fè yoga, ki konn bagay sa yo, se 64 pozisyon sa ki vini avèk yoga. Ebyen, nan liv sa, kisa li te pale? Li te pale de fason kòman ou abiye pou sedwi moun, de fason ou penyen tèt ou, de fason ou abiye ou, de vètman ou, kòman ou kapab sedwi yon moun, de tout bagay sa yo ki egziste nan lanmou, ke ou santi ki pi resan, de manyè tankou pou le moman la tout moun rele l sexy, ki pi sexy pou atire yon moun vè ou menm, pou sedwi yon moun, pou satisfè patenè w la, pou satisfè moun ki nan vi w lan, ki se 64 pozisyon sa yo ki pete eskandal. Ansiklopedi sa ki vrèman atire atansyon anpil moun. Rezon an se paske li nan se yon ansiklopedi modèn ki moutre gason e fi kòman pou sedwi, kòman pou aprann fè sèks, ki moutre w anpil bagay nan lanmou, men ki òdone nou avèk biseksyèl e omoseksyèl e kisa ankò? Yon ta de choz ki egziste nan lanmou, li bay tout bagay sa yo sans, li mete yo nan sans pa li pou l pale de yo menm nan liv sa, nan ansiklopedi sa, e sa ki Kama Sutra. Kama Sutra pa sèlman e sa, men li ale pi lwen pou l ansenye fi yo kòman pou yo twonpe mari yo pi byen. Sa se nan Kama Sutra, se pa mwen menm k ap di sa. Si ou poko konn sa ki Kama Sutra, eseye al chache li kèk pati, kèk chapit nan Kama Sutra pou kapab konnen plis de Kama Sutra. Sa se yon ti rezime ke m ap fè sou Kama Sutra, de kisa li pale, de kijan yo te vini avèk Kama Sutra. Se sa k fè mwen vini avèk videyo sa, mwen fè l, gen moun, mwen fè videyo sa, se sa k fè mwen vini avè l, paske se pa tout moun ki pral pale w de sa, se pa tout moun w ap jwenn k ap pale w de sa, paske m konnen videyo sa p ap fè anpil view, li p ap jwenn anpil like, li p ap jwenn anpil kòmantè, paske gen anpil moun ki p ap pral pran tan yo pou yo gade, pou yo konnen kisa ki Kama Sutra. Men Kama Sutra se yon ansiklopedi ki vrèman rich e seksyèlman, pozisyon, kòman pou aprann fè lanmou, kòman pou aprann fè pòz, paske se nan w ap jwenn yo an imaj, pòz yo, pozisyon seksyèl yo an imaj, tout sa ou wè lè w ap fè yo, Tout sòti anndan Kama Sutra. Ou pa menm rann kont. Gen moun k ap di Backchat, 69. Tout tan de choz sa yo sòti anndan Kama Sutra. Gen menm pòz ke nou pa fè ki sòti an Kama Sutra, gen ki egzajere. Gen bagay nou konn ap wè se nan pòno nou wè yo, men ki sòti anndan Kama Sutra. Ou konnen menm fi a egal avèk gason an. Les femmes sont égales avec les hommes. Se Kama Sutra ki di l, se pa mwen menm. Ebyen, egalite a, nou kapab di, a, tout moun egal, sèt, men nou konnen gen moun ki konn sa m ap di a, ke an amou, gen fi ki pa egal avèk gason, paske gen fi ki lèse gason an karese l sèlman, li pa karese mari l, paske mari a pa janm jwenn yon bon lanmou. E pafwa ou konn jwenn yon fi ki fè yon nèg, ki avèk yon nèg, ki fè anpil sakrifis pou li, gason an vin jwenn yon fi ki konn karese, ki mete l egal ansanm ak nèg la nan pozisyon lè yo ap fè, lè yo sou kabann, ou di mwens lè y ap fè lanmou, nèg sa kite fi sa ki te gen anpil tan avè l la pou l al jwenn nouvo moun sa l gen nan vi l la paske li mete l egal, li fè l santi l egal avè l, li ba l tout li menm, li aprann li lanmou e kòmsi se te yoga li t ap itilize sou li paske gen anpil fi ki fò nan sa ki kapab itil ou anpil, ki konn fè lanmou, ki ap fè w pèdi tèt ou, k ap fè w bliye fanmi w, k ap fè w bliye tout ras ou, tout sa w travay se pou li, l ap fè w travay pou li paske se vi pa l, se sa l fè, se konnen, se, e kapab di se yon don. Men gen moun ki ale pi lwen tou ki aprann fè sa. Li aprann fè sa pou l rann patenè ki nan vi l la ere. Ebyen, se rezon sa ki fè m te vin avèk ti videyo sa pou nou. Lè nou wè enposib vin avèk Kama Sutra, se ke Kama Sutra se yon ansiklopedi de l'amour. Se sa k fè ou kapab wè nan albòm Enposib la, ou wè l plis pale de lanmou sèlman. Ou p ap wè l pale de lòt bagay. Ebyen, otè liv ansiklopedi sa, se te yon Endyen. Si nou te byen fè rezime a, nou wè, nan tout sa m sot di yo la, lè nou fè rezime a, se ke Kama Sutra se yon ansiklopedi ki pale w de lanmou an imaj e an reyalite. Sa vle di, anviwon 64 pozisyon w ap jwenn nan Kama Sutra. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Si ou te renmen videyo sa, zanmi m, bay yon like. Si ou rive nan fen videyo a, klike Viv Kama Sutra nan fen videyo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.